Hello guys, bonswa tout moun, bonjou tout moun. Depan de lè wap tande videyo sa, e depan de kote wap tande videyo sa. Nou vini jodi a avèk ti videyo sa pou ou. Avan menm nou antre nan videyo a, nap remèsye tout abòne nou yo, e nap remèsye tout nouvo abòne nou yo. Nap remèsye ou menm tou petèt se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl sa. Nou deja swete ou byen vini sou chanèl lan. Nap mande ou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan e lè w fin abòne aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab prezan nan chak videyo nou lage. Nan videyo jodi a guys, ou deja wè de kisa nou pral pale. Na pral pale de Florence epi Blondedy Ferdinand. Pandan ke Florence li te Ayiti, nou konnen kòmansman ane 2020 an, kote ni Florence ni Blondedy Ferdinand yo te gen plizyè pwogram yo tap jwe Ayiti. Ebyen nap gade pou nou wè kote Florence li te nan yon entèvyou kote yo tap poze l anpil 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 kesyon. Men nan kesyon yo, gen yon kesyon ki te vrèman terib. Kote yo te di li èske li kapab bay yon grenn rezon ki pèmèt ke li menm avèk Blondedy Ferdinand yo pat zanmi ankò. Donk, san ezite, li te mande èske m kapab reponn kesyon sa. E pandan yo te poze l kesyon sa, vizaj li te chanje konplètman. Te vin gen yon lòt Florence. E li reponn, li te reponn kesyon an, sa li te di? Li te di li pa t janm zanmi Blondedy Ferdinand vre. Yo pa t janm zanmi, yo di donk se te yon senp anplwayè. Se te yon senp anplwayè, men li pa t janm zanmi yo vre. Bon, guys, ann antre nan egzakteman nan videyo a. Nou pral fè w wè ti pati sa sèlman. Nou pa pral moute tout videyo a, men n ap fè w wè sèlman ti pati sa. Kote yo te poze Flo kesyon an e kòman li te reponn kesyon an tou. An nou ale wè ansanm, guys, kòman sa li te ye. Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Ok guys, nou tounen ankò, nou tounen. Donk, mwen menm gen yon leson m tire anndan ti moso videyo sa m sot mete la. Pandan m tire leson sa, m ap tou konseye nou tou, nou chak moun k ap fè zanmi. Donk, pandan n ap fè zanmi an, fòk nou konnen ki jan de moun n ap zanmi e kòman nou kapab jere amitye a. Paske gen yon pwovèb ki di konsa, pa janm regrèt anyen ou te fè de byen. Nan lavi w, ou kapab toujou regrèt yon bagay ou te fè ki mal. Pa egzanp, m ap pran le ka yon moun ki te vòlè. Donk, mak sa li toujou rete, gen yon nivo vin rive, ou pa ta janm vle moun konnen si w te vòlè, men anpil moun te konnen deja, mak la li te toujou rete. Yon moun ki te touye moun, kèlkonk, kèlkeswa bagay mal yon moun ou te fè. Sa kapab rive gen yon nivo vin rive nan lavi a, nan sosyete a, ou vin regrètan, paske gen yon bagay mal ou te fè ki toujou kite yon sikatris anndan lavi ou. Ou kapab regrèt sa. Men mwen menm mwen konseye chak moun pa janm regrèt anyen ou te fè ki byen. Kèlkeswa sa w te fè ki byen an, pa regrèt li. Depi nan moman ou te fè l la, se yon byen l te ye, pa regrèt li. Sa m vle di la, si m te gen, ou te gen yon relasyon ansanm avèk yon moun, nou te zanmi, malgre sa kapab rive nou divize, nou pa zanmi ankò, men e pa poutèt sa pou w pa t zanmi m. Nou youn te toujou zanmi lòt. Alò, gen anpil moun ap tande videyo sa, gen fanatik Blondedy k ap tande li, epi gen fanatik Florence tou k ap tande li. A mwen m pa pou m pa kont. Men sof ke m konnen, mwen menm m konseye nou, lè w te gen yon relasyon ansanm avèk yon moun, se pa paske sa vin pase mal pou w ap pale mal de moun nan, pou di nou pa t zanmi vre, nou pa t sesi, nou pa t sela. Lè sa, nou toulede vin parèt mal. Pandan w ap desann moun lan, ou menm tou, ou desann tèt ou. Mwen m tande anpil anpil videyo Blondedy Ferdinand. On fwa m t ap tande yon videyo Blondedy Ferdinand, kote Blondedy Ferdinand te di konsa, lè yon moun ou nan yon otè pou desann yon moun, fòk ou desann tou. Sa vle di, lè w mete w nan yon nivo pou desann yon moun, ou desann tou. Paske ou pa kapab rete anlè pou desann yon moun. Fò w nan menm nivo a moun nan pou desann li. Alò, lè w ap pale mal de moun nan, ou pale mal de tèt ou tou. Paske nou te konn viv ansanm. Nou te konn pataje de ide ansanm. nou youn te konn pote de konsèy pou lòt, nou youn te konn tande lòt. Alò m espere ou te tande videyo sa jiska lafen, nou espere ou kite yon kòmantè anba videyo sa, e nou espere tou ou menm ki potko abòne ak chanèl la ou fè sa kounya menm ou abòne, ou aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Se la nou fini ak videyo a, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo, tchaw tchaw, pa bliye like, kòmante, pataje.